Cheri. Baby. Kisa w renmen fè sou kabann nan la? M pa konprann. Ah, cheri, m fatige. Kòman w fatige? Pou te konnen w pa t ka fè, ou te rele m pou m te vin. Sa w te rele m vin gaspiye tan m? M te ka ret lakay mwen. Ah, yon lòt fwa ankò. Kòman yon lòt fwa? Mwen se kounya m te vle. Ah, cheri, ah. Kounya m te vle, m pa nan cheri, pa manyen m, kounya m te vle. N ap gentan. Menm 5 minit ou pa fè, ah, kite m. Pa fache, cheri. Pa fache, yon bèl ou t ap regle la. Se ou monte vloup ou soti. Ah, wi, pa fache, pa fache pou sa, m fatige non. Ou fatige non. Ou konnen w te fatige pou te di m. Ah, bebe. Ok, cheri, kòman ou tande bebe? Depi maten m pa tande madanm. Kyèt, pa jwenn fanm nan non mesye. Ok, ah, ok, m rele jeran an. Dakò, cheri, dakò. Ok, cheri. Alo? Wè, alo? Mèsidye! Oh, patwon, patwon, patwon. Ehe, kòman w wè madanm mwen pou mwen menm? Kisa? Depi maten madanm ou fèmen nan otèl ak yon nèg wi. Kisa? Ou jwenn madanm mwen ak yon nèg? Gade, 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 wè m pa pre lakay la la. Vize tou le de pou mwen. Patwon, li pap posib, paske m pap kapab. M ap ka tiye sèl madanm ou, m pap ka tiye nèg la, paske m pap ka tiye tèt mwen. Rete!